Jodi a, nou pote yon ansanm de konsèy pou ou ke nan lavi pa w, pandan ou egziste sou tè sa a, ke ou toujou bat pou pa fè yo, pou pa tonbe ladan yo, paske se yon ansanm de bagay ki ka fè w pran gwo wont nan sosyete sa. Se yon bagay ki ka kraze anpil relasyon. Donk, jan de bagay sa yo, ou dwe fè anpil pridans avèk yo. Men avan, kite m salye ou menm ki ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou nou kapab toujou pase, pale ansanm avèk ou, ba ou ansanm de enfòmasyon nou konnen k ap itil pou lavi ou. E kite n di w tou, Jezi pa lwen pou l retounen, lavi ou enpòtan, lavi ou se bagay ki plis gen valè sou tè sa. Bon, an nou antre. Premye bagay ou dwe evite nan sosyete sa, lè yon moun mande w nimewo telefòn yon moun pou kouri bay li san w pa avèti mèt nimewo telefòn nan. Ou dwe toujou avèti moun nan, di l konsa, entèl mande m nimewo w, èske l posib pou m ba w li l? Si l di wi ou ka ba li l, ebyen ou mèt fè sa alèz. Sa ka kraze anpil relasyon, paske moun nan pa t vle entèl gen nimewo l, ou bay li san w pa avèti l. Dezyèm bagay ou dwe toujou evite, lè w ap pale a moun nan nan telefòn pou kouri ba l apèl videyo. Mezanmi, anpil zanmitay kraze, anpil relasyon kraze, paske moun nan te nan yon pozisyon ke l pa t vle moun wè li, epi w al ba l apèl videyo, li pa t prè nan moman an pou l te resevwa apèl videyo. Donk, lè w ap pale a yon moun, se paske w anvi wè li pou ba l apèl videyo. Ou dwe toujou mande li èske li ka resevwa yon apèl videyo nan moman w ap pale avèk la. Twazyèm bagay ki enpòtan ankò, lè ou jwenn yon moun ki ba w nimewo telefòn yon lòt moun, lè ou pral ekri moun sa a, ou pa ka kouri di, "Salut, hola, kòman w ye?" Non, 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 non. Premye bagay ou dwe fè, se di, "Mwen se Jackie. Mwen ekri ou jodi a paske m bezwen tèl bagay, oubyen paske m bezwen tèl enfòmasyon." Donk, se rezon sa. Donk, mwen te jwenn nimewo telefòn ou pa mwayen entèl oubyen tèl kote. Donk, paske moun nan pa konnen w, lè w prezante w, moun nan gentan wè, ah, ok. Donk, li kapab fè w repons pi rapid. Men lè w pa di bonjou, salut, li pa konn nimewo a, donk sa ka fè l pran tan pou l ba ou yon bon repons. Donk, mwen swete ke ti konsèy sa yo te fè w plezi. Pa bliye, si w nouvo, abòne, pataje l ak yon zanmi w, ak yon fanmi w, ak yon pwòch ou. E tou pa bliye, non pa mwen se frè w, zanmi w, Jacques, ki t ap sèvi w jodi a. Pase yon bon moman, Bondye beni w, rete ak Senyè a.